Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, e ti zanmi nou Adeline, jodi a li retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se jis kèk ti konsèy li pote pou bèl mesye l yo, paske mesye yo toujou ap di konsa, oh sèl pou medam yo l pote, ah, li pa janm pote pou nou. Ok mesye, m pa vle nou fè jalou, m ap fè nou konnen ke Adeline arroba se pou nou li, ok. E m ap pwofite di tout nouvo abòne m yo yon gran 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 mèsi. Epi tout ansyen m yo tou ki te la depi nan kòmansman e ki toujou kontinye la avè m, k ap sipòte m. Mwen gen yon lanmou ki ra pou nou. Ok guys, sa fè m plezi. Rete konekte avèk Adeline Arroba, ke gen plis bagay k ap vini. Pa janm neglije pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon tonton w, yon matant ou, pou l vin fè pati fanmi sa. E m espere ou menm ki gen kèk tan w ap gade m, ki poko chwazi abòne, mwen espere videyo sa se rezon k pral fè w abòne. Ok guys. Byen rapid, nou pote 5 bagay e 5 kle enpòtan pou mesye yo. E ki ta nan yon faz konsa. So, m pa oblije di se tout, men m konnen genyen k ap sibi l nan moman. Ok? E premye a se, lè w avèk madanm ou, si li gen yon bagay li fè ke ou pa renmen l, pa janm demontre l ke ou pa renmen l 100% nan yon sans. Toujou mete w prè pou konprann li, toujou mete w prè pou relax avè l, menm si sa ta fè w mal. Paske gen de bagay fi a konn fè, anpil fi, m toujou di sa se manke matirite l ye, e lè fi an fè l, e ou ta reklame l yon fason, li just kontinye fè w li, malgre li wè w pa renmen l, oswa ant lè l fè l, e konn gen gason depi yo nan pwoblèm a madanm yo, yo pa manje, yo pa dòmi alèz avèk fi an, bagay gen fi k konn jis kenbe pwotèks lan yon fason pou l fè gason an soufri. Ok? Premye bagay la se, ou pa ta renmen wè lè madanm ou mete rad kout, pa janm demontre l ke w pa renmen sa. So, lè l mete yon rad kout, toujou avanse bò kote l, toujou fè l santi, baby, si w te met yon lòt rad, li t ap fè w pi byen. Mwen sa manke fè w byen, bagay sa yo. Men pa janm di l, oh, met rad kout sou ou, oh, se kisa sa. Souvan m konn tande moun yo di, oh, se tcheke w pral tcheke, bagay, ou konprann? Mwen depi se sa w di l, li p ap kanpe menm, guys. Ou ka jwenn yon moun ou di l sa, li kanpe sou li, men ou ka jwenn yon moun ki jis bezwen itilize feblès ou, li p ap kanpe sou li, ok? Sa se premye pwen an. Menm si ou pa ta renmen l, pa kouri sou li, pou pa, kijan m konn tande moun yo di, pou pa l monte sou resif. Paske sa ka kenbe kòd soufrans ou la, e ou renmen fi a, nou p ap kite. Anpi l just kontinye kenbe ti pwen sa pou l fè w pase mizè. Ok? E dezyèm pwen an, ou pa renmen lè madanm ou al dòmi kay manman l. Ok? Paske ou konnen bò kay manman l la, se la l gon ex li. Ou konn depi l al dòmi kay manman l, l ap wè ex la. E ou pa vle l kwaze avèk ex la. Sa k ap pase? W ap just pa janm di l, ah baby, ou konnen m pa renmen lè w al dòmi kay manman w. Souvan m konn tande gen gason ki di konsa, oh, ou te renmen kay manman w, poukisa w pa t ret kay manman w, bagay, depi w te fin marye, afè dòmi kay manman w, sa fè, non, konsa non. W ap toujou bèl pawòl, baby, poukisa w oblije al kay manmi san mwen? Wikenn sa nou sòti, n ap envite manmi, nou pral nan plaj la, nou pral nan pisin nan, n ap fè yon ti pwogram, nou p ap sòti san manmi non, n ap sòti avèk manmi yon fason pou w toujou la tou. Pa janm fè l santi ke se konnen w konnen l pral kontra avèk vwazen an nan zòn nan ki fè w pa vle l ale. Depi w fè sa, li p ap janm konnen epi relasyon an ap toujou byen mache. Ok guys. Lòt ti bagay ankò, ki se twazyèm pwen an, nan pwoblèm avèk madanm ou ap bwote, al kay zanmi, oswa al kay manman l, oswa fè lòt bagay, e pandansetan ou konnen nou p ap kite. Li bwote de twa jou ant w al chèche l, ou di mwen s w ap fè chen nan pye l pou l retounen bagay. Wè! Chak jou l ap bwote. Chak jou l ap bwote, guys. Se pa di l anyen. Nenpòt ti pwoblèm ou gen avè l, l ap bwote menm pou w ka al chèche l. E lè ou wè jan de bagay sa yo, kite l la. Li bwote, li deside l di l ap bwote yon jou, di l ale. Depi l wè w di l ale, l ap wè w pa sou li, l ap rete. Mwen, m ap ban nou tout sekrè, medam yo, mesye yo. Pa bliye ban m yon like, pataje epi abòne, ok? Waw! Epi, katriyèm pwen an, se anpil fwa, fanm nan pwofite gason an anpil anpil pa espwè. Li fè tout sa l konnen li pa renmen yo, nan fason pou l fè l soufri. Ou pa renmen manje kole, manje a sòs pwa, l fè espre l fè diri ak kalalou chak jou, oubyen l fè diri ak salami chak jou, oubyen l fè diri ak aransò chak jou. So, mesye, menm si nou pa renmen manje kole, lè l fè l, eseye di madanm nan, ah baby, ou konnen si w te fè yon ti sòs pwa jodi, ou te fè yon ti bannann avèk yon ti pwason, ou te deside ban m yon ti salad avèk yon ti vyann, ou konnen l t ap fè m byen, ou konnen mari w t ap renmen l, bay. Men pa janm di l, oh, w ap fè manje kole, ou pa konn fè sòs pwa ou menm, ou pa sesi, ou pa sa, ah! Ap kon chòchay. Bon, fanm sa ta pito, lè l achte gode pwa, l ta pito fè l fè kat pati sèl pou l fè w soufri. De tout fason, mesye, e sekrè medam yo m ap ban nou, ok? Pase mwen se yonn tou. Ooh, aprè sa, senkyèm pwen an, senkyèm pwen an, senkyèm pwen an, se, ya, senkyèm pwen an, se te konprann li, menm lè l monte, chwazi desann, lè w bezwen yon bagay nan men l, pa rele sou li, tankou mwen menm. Vant mwen gwo, fanm gwo vant mwen ye, men si le mesye ta renmen pou m kase vant lan, e l pa vle m al fè l. Li pa ka vin di m, oh chita la w ap manje diri, ou chita la w ap bwè dlo glase tout jounen, ou pa pral nan gym, ou pa sesi, ou pa sa. M ap fache mesye. M pa ban nou manti mesye, m ap fache. Ok, men si tout fwa li ta vini sou mwen, li ta vin di m, baby, wow, fò n al nan gym mwen man sa w wè. Fò n al nan gym. Kote w tande fò n al nan gym sa, epi n ap prale, n ap enskri mwen menm avè l, wi, paske se la l p ap janm gen tan pou l ale non, epi depi l sòti, l ap di, baby, sonje w fòk w al nan gym jodi an, tèl lè, baby, ou manke enèji, baby, kisa m pote pou ou, baby, ou konnen w pa ka pran ti ri a twòp, fè atansyon, bagay sa yo. Men l p ap janm di m, chita la, gwo vant ou wè, ou konn fanm gwo vant alamòd toujou, se, ah, mesye, m pa ban nou manti. M ap fache, guys, ok? 5 kle sa yo, se ke 5 kle ki vrèman enpòtan pou mesye yo itilize lakay yo, nan fwaye yo, paske konn gen fi sovaj, men akoz de, kijan m te ka di w sa? E jan ou jere l, tout jan l monte w desann, tout lè l kouri w kanpe, sa konn chanje moun nan tikal pa tikal, tikal pa tikal. Li pral vin timid tèt li, li menm. Epi l ap vin repliye l, epi w ap wè p ap gen pi bèl vi ke sa. Ok guys, mwen espere nou enjoy ti videyo a. Nou pataje l. Pa neglije kite yon kòmantè pou mwen. Ban m yon like. Adelina Roba ap toujou avèk nou. El ap pote plis bagay pou nou. Ok guys.